Bonjou, bonswa, byenvini sou Highspot. Si w ap gad videyo sa, li trè pwobab pou w deja te kreye yon kont vandè sou Highspot pou w kòmanse vann sou platfòm nan. E videyo sa, objektif la se montre w kijan ou kapab konfigire store la lè w fèk kreye li, sa vle di boutik an liy w ap gen sou Highspot la, e sitou kijan ou ka ajoute premye pwodui w sou Highspot pou w kòmanse vann, pou pwodui w la kòmanse vizib pou mache a, pou mache ameriken an, donk pou moun ki Ozetazini ka achte. Pou te kreye kont lan, ou siman te klike sou Sell on Highspot, epi ou answit ou chwazi yon tip vandè, gen premye tip vandè a ki se vandè 1, gen vandè 2, epi apre sa, ou jwenn mesaj sa lè w fin ranpli fòmilè la. Donk, nou pa pase nan fòmilè lan, nou prale dwat nan sijè videyo a. Ou jwenn yon mesaj byenvini, byenvini sou Highspot, donk yon mesaj ki akeyi w kòm nouvo vandè, ou jwenn mesaj sa ki afiche a. Epi nou pral kòmanse, nou pral kòmanse setup store la, nou klike sou let's go, n ap klike sou let's go, epi nou pral kòmanse aranje store nou an, nou pral kòmanse setup store nou an. Youn nan premye bagay nou pral fè sou store lan, se pral ajoute de bagay. Anvan nou menm nou ajoute de pwodui, talè nou pral eseye ajoute, nou pral montre ou kijan pou setup store la, pou mete foto, pou mete logo sou store a, pou mete deskripsyon, etc. Donk, nan paj sa a, ki rele Store Setup, la ou ka chwazi logo, ki imaj w ap mete kòm logo antrepriz ou a. La nou pral chwazi yon logo, nou pral chwazi nenpòt foto kòm logo. N ap chwazi nenpòt, li ka nenpòt foto, se jis pou montre w nou ka pran tas sa, tas onè respè a. Nou ka pran li pou nou ajoute kòm logo store nou an. Lè yon moun monte sou store lan, se sa l ap wè kòm logo store pa w la. Nou fin chwazi logo a, ou ka mete yon banner tou. Yon banner li menm se yon, se tankou yon sòt de, m pa konnen lè nou, si nou konn swiv lè nou monte sou Facebook, yon foto ki nan menm, prèske menm fòma ak foto kouvèti Facebook la. Men pou moman nou pa oblije ajoute banner a. Se yon foto ki ka pale de biznis ou a, la w ap wè non store la te tou la, tout bagay sa yo te tou la, rezon an senp. Se paske ou te deja ranpli fòmilè a epi sit la li tou pran done sa yo otomatikman nan fòmilè a. Si w vle chanje yo, ou ka tou chanje yo la pandan w ap ranpli a. Li tou mete yo pou ou. Pa bliye se sèlman logo a nou ajoute la, lòt enfòmasyon yo te tou ekri paske lè nou t ap kreye store nou an, enfòmasyon sa yo, yo te tou la. La se kote ou ka ekri yon kout deskripsyon. La se seksyon sa rele shop description, sa vle di deskripsyon boutik an liy ou an, deskripsyon store la. N ap sèlman ekri yon ti deskripsyon trè senp, jis pou nou fè pratik lan. Nou kapab ekri welcome to the store, welcome to our store, nenpòt kout deskripsyon. La ou ka di kisa biznis ou a fè, ou ka di pa egzanp tèl antrepriz, mwen se yon antrepriz ki baze tèl kote an Ayiti oubyen tèl lòt kote, ki vann tèl ou tèl ou tèl pwodui. Apre sa, n ap klike sou continue pou n kontinye setup store a. La, nou kapab mete kijan nou vle resevwa pèman. Enfòmasyon sou pèman yo, si ou poko genyen yo oubyen ou poko konnen ki mwayen pèman k ap pi bon pou ou, ou kapab poko ranpli l, lè sa Highspot ap gen pou kontakte w pou pran enfòmasyon yo. Ou ka chwazi PayPal, sa e pou moun ki baze Ozetazini oubyen ki gon kont Ozetazini, oubyen ou ka chwazi Bank Transfer, sa si w ap resevwa kòb ou a sou yon kont an bank. La a, si w pran Bank Transfer, li ap mande w yon seri de enfòmasyon sou kont an bank ou an. Nimewo kont, plizyè lòt enfòmasyon, ou ka wè yo la, non ki sou kont lan, non bank lan, gen de enfòmasyon ou ka pa abitye avè yo, pa egzanp, routing number, etc. La ou ka kite yo vid epi nou menm n ap kontakte w pou swivi. La nou sèlman chwazi PayPal pou n fè l pi senp. Men ou menm, se siman, si w an Ayiti, w ap siman chwazi Bank Transfer epi w ap met enfòmasyon bank ou a. La se kote ou ka mete règleman store a, sa vle di politik store la. La ou kapab mete, lè m di politik store a, ou kapab mete yon tit pou politik store a, sa vle di se règleman store la. Gen yon seri de, si w ap achte pwodui sou yon sit entènèt, gen yon seri de pwodui vandè a ka chwazi dakò si pwodui a gen yon pwoblèm, moun nan ka retounen l li. Li ka gen kondisyon pou sa. E li ka gen kondisyon, sou ki kondisyon l ap remèt moun nan kòb li. Gen yon pakèt jan de politik konsa ou ka genyen. Nenpòt politik konsa ou ta genyen, nenpòt règleman konsa ou ta ka genyen, se la a. nan pati politik la. W ap wè yon pati ki make shipping policy. Sa se politik shipping, politik transpò pwodui al jwenn kliyan. Ou ka mete nenpòt politik ou genyen. W ap wè yon kote anba a ki make refund policy. Sa e kote ou ka ekri nan ki kondisyon w ap dakò remèt yon moun kòb li. La a ou kapab mete twazyèm pati an, kote, sou ki kondisyon yon moun kapab chanje pwodui, etsetera. Pa bliye, si ou pa gen okenn règleman espesifik, ou kapab kite espas sa yo vid. Lè sa, pwodui w la ap vin nan menm, ap vin vann nan menm kondisyon avèk politik jeneral IcePat yo ke ou kapab jwenn sou sit lan. W ap jwenn yo nan pati tèm ak kondisyon yo, sitou ki se politik jeneral IcePat. Se yo k ap vin aplike pou pwodui w la, sitou si pwodui a se nan antrepo IcePat li ye. Si l pa nan antrepo IcePat, ou pa mete anyen la, l ap toujou anba politik IcePat, e si l nan antrepo IcePat, li ap pi lojik pou li anba politik pa IcePat, anba règleman IcePat pou sa ki gen a wè a retounen lajan, e ki se refund policy, transpò, etsetera. La n ap mete yon tit kèlkonk pou politik nou an. Mete yon tit kèlkonk, nou mete nenpòt tit pou politik nou an, jis paske se pral yon tèks, nou mete yon tit la, apre sa nou klike sou kontinye. La, n ap mete yon seri de enfòmasyon toujou. Email, yo remande w enfòmasyon sa yo ankò, yo mande w konfime yo paske ou te gentan mete yo deja lè w t ap ranpli fòmilè a, si te gen pat la ou mete yo. La se pou mete rezo sosyo, etsetera. Sa yo plis gen rapò a marketing pou store la. Pati SEO a, nou ka pa abitye avèk sa ki SEO, men se de bagay ki pèmèt ou vizib sou entènèt la si yon moun ap chèche. Pa egzanp, yon moun ka mete jenjanm ayisyen, e si ou genyen, si ou byen konn itilize teknik sa yo byen, ou konn itilize SEO byen, gen mwayen ou ka fè lè yon moun ekri jenjanm ayisyen pou pwodui w la, se youn nan premye pwodui ki parèt. Sa yo nou p ap antre nan detay, se de detay teknik, petèt responsab maketing IcePat, ekspè maketing IcePat kapab ede nenpòt moun ki enterese ale pi lwen nan sa. La ou ka mete enfòmasyon sou paj Facebook ou, sou kont Twitter ou. Sa vle di la, lè moun nan al sou store la, li ka jwenn yon bouton, li sèlman klike sou bouton an, li twouve l dirèk sou kont Facebook oubyen Twitter. La se kote ou ka kontinye mete yo, ou kapab mete lyen yo, si w gen kont YouTube, etsetera. Jis pou pèmèt kliyan an, pandan l sou store a, an yon klik, li ka ale dwat. La, nou prèske, nou bon, la nou pratikman fini menm. Nou ka wè mesaj la, epi nou sèlman klike sou bouton li ban nou an, bouton pou fini avèk setup la, epi la, n ap gade sa yo rele dashboard la, ki se yon tableau de bord an fransè. Dashboard lan, nan dashboard lan, w ap wè yon seri de enfòmasyon sou store la. Donk, store la gentan fin setup la, tout bagay anfòm. La ou kapab ajoute yon nouvo pwodui. La se la w ap wè enfòmasyon sou graf, kòman vant ou yo ye, kantite inite ou vann, etsetera, nan dashboard la. La, n ale nan Add New Products. Pa bliye n ale nan Products, sou kote a. Answit, n ale nan Add New Product. Donk, la nou pral ajoute nouvo pwodui. La n ap chwazi ki tip pwodui n ap kreye a. Nou kapab kreye yon pwodui senp, sa se yon pwodui ki pa gen pou moun nan chwazi koulè, li pa gen pou moun nan chwazi gwòsè oubyen li pa gen pou moun nan chwazi size, etsetera. E sa se yon pwodui senp. Li ka yon pwodui varyab tou, sa se si m vle moun nan chwazi yon karakteristik. Si m ap vann soulye pa egzanp, l ap yon pwodui varyab paske moun nan lè l fin chwazi, lè l fin klike sou soulye m nan, li pral gen pou l chwazi size. Donk fò w chwazi pwodui varyab pou sit lan ka ba w posibilite pou met diferan size. Group product, se si ou bezwen vann plizyè pwodui ansanm. Ou gen yon ansanm pwodui, lè moun nan achte youn, fò l tou achte tout, yon sèl klik. Donk ou ka mete l la. External product, sa se si ou gen yon pwodui ki sou yon lòt sit, ou vle mete l sou IcePat, epi lè moun nan kliyen, lè moun nan klike, li voye l sou sit ou genyen l lan. Lè moun nan klike sou IcePat, li voye l sou sit ou gen pwodui a. La ou kapab mete lyen pwodui sou lòt sit la, si w ap ajoute yon pwodui ekstèn, ki se yon external product, e ou kapab mete tout enfòmasyon. Men n ap rete nan yon senp pwodui. Nan pratik sa n ap fè la, nan esè sa n ap rete nan yon senp pwodui. Ou pa bezwen klike youn nan twa sa yo, catalog, virtual, downloadable. Sa se si yon pwodui ki telechajab, se yon pwodui, pa egzanp, yon liv elektwonik oubyen nenpòt lòt bagay. Katalòg, se si w ap mete yon katalòg, n ap kite yo, nou p ap kòche yo pou moman paske n ap ajoute yon pwodui senp ki fizik e ke yon moun kapab achte. Lè n ap ajoute foto pwodui a, pa bliye nou te sèlman klike sou foto. E pou nou ajoute foto pwodui a, n ap wè adwat, nou wè foto a. M te sèlman klike sou espas foto a, sou ti siy ki montre m siy imaj la. M ajoute foto a, m chwazi, voye m al chwazi foto a sou laptop lan. Non pwodui a, m rele l Onè Respè, la se pri. M kapab mete pri pwodui a la. M mete, pa egzanp, pou pwodui nou an, nou ka mete 10 dola. Sell price, sa se si m bezwen mete yon rabè. Sa vle di, lè m bay rabè a, se yon pri ki pi piti ke pri m te mete a. La m mete yon rabè, m vann pwodui a nan rabè a 7 dola. Sou sit la, moun nan ap wè vrè pri a ki se 10 dola, epi ap gen yon trè k pase sou li. Nou siman ajoute, nou siman abitye ak sa. L ap wè yon trè k pase sou li, epi l ap wè pri rabè a ki se 7 dola, ki parèt pi gwo. M ka chwazi ki dat, de ki dat a ki dat m ap bay rabè a. La, se sa m ap fè la. M chwazi ki lè rabè a ap kòmanse, ki lè l ap fini. Sa, m pa bezwen monte sou sit la pou m al anile rabè a, paske sit la ap tou anile rabè a pou mwen lè dat mwen vle l fini an rive. Si m di moun yo kòmanse madi rive jedi, pa egzanp, mwen mete l sou sit la, m ekri sa, mwen chwazi dat yo, jedi rabè kanpe. Pri nòmal tounen. La m ka dekri pwodui a. M ka di kisa pwodui a ye, etsetera. Nou mete yon deskripsyon trè senp. M kapab ajoute lòt foto tou. M ka ajoute lòt foto pou pwodui a. M ka ajoute plizyè foto. Pa egzanp, si se yon pwodui ki gen plizyè fas, m ka ajoute plizyè foto. Pa bliye nan pati pou ajoute foto a ki adwat la, nou te wè talè a, gen, ou ka tou wè yo ba w plizyè, yo menm ba w, yo menm tou ba w plizyè foto. Paske ou kapab ajoute plizyè foto pou pwodui a. Ou kapab ajoute 2, 3, 4 foto. Sa depan de ki fas ou vle montre nan pwodui a, kijan ou vle montre. La m ka chwazi ki kategori pwodui a ye. N ap wè art, fashion, n ap wè food, ki se manje, engredyan, etsetera. M ap chwazi kategori. Si m pa jwenn okenn kategori nan kategori sa yo m santi pwodui m nan ta dwe ladan l, gen yon kote nan lis sa la a, m ap gade lis kategori yo ki adwat la, m ka chwazi uncategorized. Sa vle di m pa mete pwodui a nan ankenn kategori, mwen kite travay sa pou IcePat fè pou mwen. La ou ka ajoute tag. Tag lan se de mo referans ou ajoute ki pèmèt moun jwenn pwodui w la pi fasil lè y ap fè rechèch sou sit la. Kòm n ap vann yon tas, nou ka mete cups, e lè yon moun ekri cups, l ap gen chans tonbe sou pwodui pa nou an. Nou ka ekri Haitian cups, epi nou n ap siman ajoute tag Made in Haiti an. Sa se yon tag espesyal paske lè w mete li nan lis tag yo, ou kapab wè sou pwodui an, si pwodui an sòti Ayiti oubyen si li pa sòti Ayiti dirèkteman, paske IcePat vann pwodui ayisyen ki fèt nan dyaspora tou. Nou wè la, li gen yon siy sou li ki montre pwodui an li fabrike an Ayiti. Sa se lè mwen mete tag Made in Haiti nan lis tag yo. Pa bliye lè n ap ajoute tag yo, n ap separe chak mo nou mete nan lis tag yo avèk yon vigil. Sa se pou montre sit la nou ap pase nan yon lòt tag. La nou kapab ajoute tou, nou ka ajoute media tou. Nou kapab ajoute yon media, pa egzanp, nou ka ajoute yon videyo. N ap klike sou Add Media. Nou ka ajoute yon videyo nan pwodui a. Ki sa videyo, ki wòl videyo sa? Se si nou gen yon videyo, pa egzanp, ki montre moun nan kòman pou l itilize pwodui a, k montre l plizyè fas, nou ka ajoute l menm jan nou ajoute imaj la. La se pati kote nou kapab jere stòk nou sou sit la. Si nou klike sou, si nou aktive, nou koche Manage Stock, sa vle di jere stòk, sit la ap ban nou kote pou nou mete kantite inite nou genyen nan stòk aktyèlman pandan n ap ajoute pwodui a. E sit la ap tou jere stòk pou nou, lè stòk la fini, l ap tou mete pwodui a out of stock otomatikman. Sa vle di l ap tou montre moun yo pwodui a pa disponib pou kòmand. Lè stòk la fini, gen de posiblite. Mwen ka kite moun nan kòmande kanmenm. Se sa yo rele allow back orders. Sou sit la, m ka koche, si m koche do not allow, sa vle di moun nan p ap ka kòmande lè stòk la fini. Mwen kapab koche allow back orders, sa vle di mwen kite moun nan kòmande. Mwen ka kite moun nan kòmande san l pa wè si pwodui a fini, men m ka kite moun nan kòmande pandan ke li wè pwodui a fini. Li wè pwodui a pa an stòk, men mwen kite l kòmande, li konnen l ap kòmande l, li p ap jwenn li touswit, men mwen ka mete de mesaj ki montre l kilè l ap jwenn li. Sold individually, se mwen koche l, se si mwen ap vann yon pwodui, mwen vle moun yo achte yon sèl inite alafwa. E si m pa koche manage stock la, pa bliye, sit lan ap sèlman pa konte stock pou mwen, epi moun nan ap ka kòmande ak jan li vle, e lè pwodui a fini, se mwen ki pral monte sou sit la pou mwen fè sit la konnen pwodui a fini. La se kote m ka mete enfòmasyon sou pwa pwodui a, dimansyon pwodui a si m genyen yo. Pwa, enfòmasyon sou pwa enpòtan anpil paske li ede sit la kalkile pri shipping nan otomatikman. Enfòmasyon sou dimansyon yo enpòtan tou men si nou pa gen yo, sa li menm li pa grav. Shipping class la nou p ap rete ladann twòp, se yon fason ki senplifye pou sit lan kalkile pri shipping nan otomatikman. Nou ka kite sa vid ann atandan nou konprann li byen, ann atandan nou metrize l byen epi Highspot ap jere sa, Highspot ap asire l li jere sa ki gen rapò ak shipping. Processing time, se si pwodui a pran yon kantite jou apre kòmand lan plase pou mwen prepare l pou m voye bay moun nan. La a, mwen kapab mete kantite jou a pou m fè moun nan konn sa. La a, mwen kapab ajoute nenpòt taks ki genyen. La nan pati atribi an, nan meni an, sa se kote pati atribi an, se kote si pwodui m nan se yon pwodui ki varyab. Pa egzanp, ka gen plizyè atribi. Yon koulè se yon atribi. Yon size se yon atribi. Size se yon atribi, koulè se yon atribi. Si m koche yon atribi size lan, lè sa a, li pral ban m chwazi pami plizyè, li ap bay kliyan an chwazi pami plizyè size. Si size mwen vle yo, yo pa tou nan lis size ki sou sit la, m ka sèlman ajoute size yo. Mwen kapab ajoute size mwen menm mwen genyen yo. Lè sa a, size sa yo m ap ajoute a, yo rele yo yon varyasyon. N ap gen pou n abitye ak sa, ak tout sa, e anmezi n ap gen pou nou pou nou ajoute pwodui sou sit la. La pa bliye mwen, la se kote mwen kapab ajoute yon atribi. Pa egzanp, ka gon karakteristik mwen bezwen, men karakteristik la poko egziste. Pa egzanp, mwen bezwen bay moun nan chwazi koulè, men nan lis atribi mwen anlè yo, m pa wè koulè pou m chwazi l. Se la m ka ajoute koulè a, si m vle. Mwen ka ajoute koulè kòm yon atribi. Sa vle di yon karakteristik moun nan ka fè plizyè chwa ladan l. M ka ajoute, la m ap ajoute yon atribi ki rele cup size. Mwen kapab mete plizyè size pami yo, moun nan ap chwazi, m ka mete small cups, sa se yon premye size, m ap separe l ak menm siy sa a, nou wè nou separe plizyè size yo la, m ka mete medium cup, epi m ka mete large cup. Donk, lè moun nan ap achte pwodui an, l ap wè yon atribi ki rele cup size, sit lan ap mande l chwazi pami 3 size sa yo, l ap wè small cup, l ap wè medium cup, l ap wè large cup. L ap chwazi youn, epi sa li chwazi an, se li menm l ap kòmande. La, mwen pratikman fini avèk pifò sa ki gen rapò avèk pwodui an. La, se kote mwen kapab tounen nan sa ki gen rapò avèk SEO. Nou te fè yon ti pale sou sa deja. Nou p ap rete twòp sou sa. La, se kote m kapab mete politik pwodui a li menm. La, nou te gentan ajoute yo, nou te gentan ajoute politik store la. Si m vle chak pwodui m gen yon ti pwodui sa la ap gen yon ti diferans pa rapò a politik store la, se la mwen ka ajoute l. La mwen klike submit for review. Sa vle di mwen fin ajoute pwodui m nan, m ap tann Highspot valide l. E yon fwa Highspot valide l, m ap wè sa. M ap wè pwodui a pibliye e m ap resevwa yon mail lè m ale nan pwodui sou store mwen an. Lè m konekte, mwen ekri non itilizatè m, mwen ekri modpas mwen, m ap wè pwodui a li pibliye. Donk, m ap wè li nan notifikasyon m tou sou store mwen an. Donk, bon, la mwen wè product Onè Respè has been approved. Onè Respè, pa bliye se te non pwodui nou an. Kounye a mwen kapab ale sou sit la, m ekri Onè Respè nan rechèch oubyen m ekri youn nan tag yo, mwen jwenn pwodui m nan. La se pwodui an n ap gade la, moun nan kapab achte l, li ka ajoute l nan kòbèy li, elatriye. M ap wè deskripsyon pwodui a, m ap wè tout sa m te mete kòm enfòmasyon lè m t ap ajoute pwodui a. La m klike sou non store la ki se The Store. Anba pwodui an, li voye m sou store mwen an. La se la, si m te gen lòt pwodui, m t ap wè yo sou paj sa a. Sa, m ka di se kòmsi yon ti sit entènèt ki fèt pou sit m an, e pou pwodui m nan, pou konpayi m nan sèlman. La m ka klike lyen an, m ka kopye l pou mwen pataje l avèk nenpòt moun mwen vle monte sou sit la pou yo monte sou kote, sou boutik pa m nan, sou store pa m nan, kote y ap wè plizyè pwodui mwen yo. Lè m pataje lyen an avèk yon moun, se tankou m te pataje yon ti sit entènèt ki fèt pou pwodui m nan. La a, nou pratikman fini ajoute premye pwodui nou an. La, nou ka kòmanse vann pwodui sa sou Highspot. Nou kapab kòmanse fè pwomosyon pou pwodui sa. E la, konpayi m nan gen yon premye pwodui sou Highspot ki disponib pou kòmand e sou mache ameriken an.